Bonjou, bonswa tout moun. Teknoloji an kreyòl rantre lakay ou ak sa w dwe konnen. Nan sa w dwe konnen jodi a, nou pral montre w kòman pou itilize yon USB kle kòm memwa RAM nan òdinatè w tanporèman. Wi, tanporèman, paske apre sa tou n ap montre w kòman pou retire l. Pa rale l yon sèl kou, n ap jis montre w kòman pou retire l nan òdinatè a lè w fin sèvi avè l. Sa k pase? Dèfwa ou konn ap sèvi avèk yon aplikasyon epi aplikasyon sa a ou sèlman gen 8 gigabayt nan òdinatè w e ou bezwen plis memwa toujou. M pral montre w kòman w ka annik rale yon USB kle sou biwo w epi mete l tanporèman nan laptòp ou, ou konvèti l an memwa RAM. San n pa pale twòp, ann al gade. Ok, m gen USB a la, premye bagay ou fè, ou mete l nan òdinatè a. Li kapab nenpòt USB. Lè m di nenpòt USB a, li kapab nenpòt tay. Donk, si w gen yon 16, sa m ap itilize kounye a la, se yon 16, ou gen dwa mete yon 64, ou gen dwa mete yon 32, sa pral depan de sa ou menm ou genyen an, ok? M gen USB m nan la ki monte, Windows 10 Pro. Premye bagay ou fè, fè klik dwa, epi lè w fin fè klik dwa, ou ale nan Properties. Lè w rive nan Properties, ou ale nan Ready Boot. Lè w fin rive nan Ready Boot, ou ale nan Use this device. Kounye a, lè w fin rive nan this device, ou ka chwazi ki espas, konbyen espas ou vle pou sèvis sa li menm li pran. Donk, si w vle sèvi a tout, ou ka jis sèvi a tout. Si w pa vle sèvi a tout tou, ou gen dwa pa vle sèvi a tout. Donk, m klike aplike, epi kounye a l ap travay pou li kapab fè konfigirasyon an pou mwen. Ok, lè konfigirasyon sa fin fèt, mwen di li ok, double klik sou li. Donk, ou wè Ready Boot la la. Kounye a la, lè w fin fè sa, ou prale nan Computer Management si w vle wè kòman USB sa li menm ap travay. Ok, lè w rive nan Computer Management, ou prale nan Performance. Lè w rive nan Performance, ou klike. Donk, ou ale nan Performance Monitor. Epi ou al ajoute device ke ou bezwen wè a. Ok? Ok? Donk, mwen bezwen wè, sonje nou te pran li nan Ready. Ok. So, we, nou bezwen Ready Boot Cache. Epi ou ajoute l, ou di l Add. Kounye a la, lè w fin ajoute l, ou klike OK. Donk, kounye a la, la w ap ka gade tout pèfòmans, kòman USB sa li menm l ap pèfòme. Ok? Kounye a, m pral montre w kòman ou kapab retire USB sa. Pa janm rale USB a konsa. M pral montre w kòman pou retire l. Lè w rive nan Properties, ou ale nan Ready Boot ankò. Apre sa, ou di Do not use this device, epi w aplike. Ok, epi w klike OK. Donk, w ap wè USB a kounye a la tounen nan nòmal li, e w ap wè l tounen nan menm kapasite gratis ke m te genyen an, e si w antre ladan l, w ap wè ou pa wè anyen, ou pa wè Ready Boot la la ankò. Vwala, se konsa ou kapab fè sa. Pa janm retire USB a san ke ou pa retire l sou Ready Boot la. Donk, nou kase randevou pou yon lòt lè. Ou menm ki poko abone ak Teknoloji an Kreyòl, ale sou YouTube, abone ak Teknoloji an Kreyòl e swiv nou sou Facebook ak Instagram. Nou swete w jwaye Nowèl e bòn ane 2021. Babay.